Se yon gran plezi zanmi m, e ou te lakay ou avèk tout baz ou, nou t ap ba w plezi e nou vin rive yon kote ke nou di bon la nou pa ka rete nan baz, nou oblije debake nan estidyo a. E kijan w wè bagay yo, kijan w wè atmosfè a, epi monchè n ap di w welcome. Se lakay ou ye, ou mèt pale, ou pale a piblik la. Plezi a pataje Flipmo, jan w di l la, nou te lakay nou, nou wè ou live, w ap byen pase. Epi bon, nou di ke nou pa ka pran sa deyò. Nou oblije debake la, nou rantre an estidyo, nou vini nou live. Donk n ap gade sa k ap fèt la, nou wè se bagay serye, bagay move move. E freo, bon m pa ka di w sa an apatrid sèlman, fò m di w ou rèd wi. Ou di m rèd? Ou rèd. Nan ki sans gason m? Fò w elabore lè w di m rèd la. Nou menm nou pa pran anyen nan men nèg la ki pa, ou konprann, fò nou konprann, fò piblik la konprann kisa w vle di a. Èske w konprann? Non, depi m di w rèd, konnen w rèd. M rèd, m rèd, m rèd. Mwen menm, mwen abitye swiv anpil animatè deja. Yes sir, yes sir, pale avè nou. Depi lakay mwen Ayiti, depi nan peyi m Ayiti cheri. W ap pale bèl la. E m ap tande yo, m gen anpil nèg de referans. Men lè m vin la nan Nashville, ou se youn de referans. Donk, m pa konn si gen lòt. Hey, respè zanmi m, respè, respè. Non, nan Nashville la la, yo konnen ke e mwen li ye. Ou se.